Fòs moun e asosyasyon defans moun andikape nan depatman Latibonit òganize pandan semèn nan yon seyans fòmasyon pou divès manm asosyasyon an sou fason pou yo jere konfli. Séjour Gérald Benson. Plizyè dizèn manm Association de défense des personnes handicapées de l'Artibonite, ADPHA, ki soti nan divès komin andedan depatman an, patisipe nan yon jounen fòmasyon nan vil Senmak, jedi 30 jiyè 2020 an, nan objektif pou fasilite manm yo gen plis kapasite pou jere konfli epi de devlope lakay yo lidèchip nan lide pou pèmèt tranzisyon fèt pi fasil andedan asosyasyon an. Selon kowòdonatè ADPHA, Isaac Volcy, se gras ak sipò manm yo ki pèmèt yo rive reyalize aktivite sila. Envite w koute Isaac Volcy nan mikwo Radyo Ginen. Jodi a nou òganize jounen de fòmasyon sa a, se nan objektif pou n ka montre moun yo wòl yo antanke lidè. Pa egzanp, nou gen plizyè moun ki la, se de dirijan legliz, de moun k ap dirije gwoup. Egal lè yo pa konnen wòl yo antanke lidè, sa pèmèt gwoup la konn mal mache. E nou te gen jesyon de konfli tou, ka nou konnen pètinamman depi kote moun ap viv genyen konfli. Konfli li fè pati de lavi gwoup yo. Sa vle di nan tout kote ki gen moun ap viv toujou gen konfli, men sa ki enpòtan se konnen kijan pou yo rezoud konfli yo, e nou te fè medyasyon avè yo, kòman lè yon medyatè li nan mitan 2 gwoup ki an konfli kòman pou l jere sa. M panse li te enpòtan pou nou te fè fòmasyon an pou plis moun kapab gen kapasite lè yo yon kote antanke lidè pou yo evolye nan zòn yo, nan katye yo, nan peyi yo, e lè gen konfli ki eklate kòman pou yo jere yo, e m panse sa li kapab bon pou peyi a. E pou ke peyi a kapab ale vè lavan. Paske se inyorans anpil fwa ki fè moun yo pa vle travay pou peyi yo devlope. Men lòske moun nan li pa inyore, li pa nan inyorans, li gen konpetans, li gen fòmasyon, sa pèmèt aske li aji pi byen. E lè konsa nou kapab di ke peyi a li gen espwa pou li pou demen. Ebyen pou nou te fè fòmasyon an, se sèlman nou te pran yon ti patisipasyon nan men moun yo pou yo te ka manje. Dayè ou konnen se yon jounen yo t ap fè, pou yo te ka manje, pou nou te ka ba yo sètifika. Ou konnen, ADPHA li menm, li pa gen lòt resous, li poko gen lòt moun. Se antre nou, nou antann nou pou nou te kapab òganize jounen an. Moun ki t ap patisipe nan jounen de fòmasyon sa a bat bravo lakontantman pou reyalizasyon fòmasyon an e mande ak responsab yo pou yo kontinye sou menm lanse a. Nan fòmasyon ke ADPHA li menm li te mete sou pye pou ke li te kapab rann nou plis afen ke nou kapab plis itil a peyi nou. Jounen de fòmasyon sa a li te gen ladan l tèm ki kle ki te sisite nan jounen sa a, se te lidè, leadership, kisa k yon lidè, e li te gen ladan l medyasyon. Mwen te aprann anpil de jounen sa. E sa pèmèt ke m vrèman satisfè paske te gen anpil bagay ke m pa t konnen, m vin aprann yo nan ADPHA, jis pou m kapab transfòme tèt mwen e pou m kapab ede lòt moun yo pou yo kapab fòme tèt yo tou. Pou mwen, m kapab di ke fòmasyon sa a li se yon aki, paske n ap viv nan yon sosyete kote gen rivalite ant diferan gwoup. E donk sa vle di ke li gen tout enpòtans li. Donk pou mwen, m panse ke se yon fòmasyon ki vrèman ekipe mwen pou m al travay, paske m pral itilize fòmasyon sa kòm yon outi pou ke mwen kapab transmèt li avèk lòt yo, yon fason ke moun ka rezoud kèk pwoblèm ki egziste ant moun avèk moun, ant gwoup yo, dans les familles, e m panse ke se toutafè satisfè. Donk, fòmasyon an, piske m jwenn li, m jwenn fòmasyon an, donk mwen menm tou, m pral reyini kèk gwoup kote ke nou pral chita pou n transmèt fòmasyon an avèk yo. Epi konsa konsa tou fòmasyon an li ap fè kous li. N ap fè remake jounen fòmasyon sa a te reyalize sou plizyè tèm, tankou diferans ant lidè ak lidèchip, diferan tip de lidè, 9 pèsonalite yon lidè dwe genyen, 8 atitid yon lidè, kisa ki mo konfli a, diferans ki genyen ant konfli ak pwoblèm, pou n site sa yo sèlman. Ba Latibonit Senmak, se jou Gérald Benson, Radio Ginen d'Haïti.